Salut tout fanatik Nanou Care, kòman nou ye? Jodi an la, m pral fè yon prank kote ke m pral rele tout fanmi, zanmi ki nan kontak mwen, m pral di yo ke madanm mwen ansent, but m pat prepare pou sa, m pral retire timoun nan. M pral tande e m pral swiv reyaksyon chak grenn nan yo. Swiv videyo a atantivman de manyè aske ou ka wè kòman chak moun ap reyaji. Kouzin cheri, kòman w ye la? Kòman w fèt la? Nou anfòm wi. Genlè pral soti wi m wè wap fè bouch m wè wap fè bouch la bouch la woz. Jodi a e konpli a de mennaj la. Aah ok ok. Dil joyeux anniversaire pou mwen kouz. Ok chéri. Kòman Nanou ye? Nou li anfòm wi kè. Trè byen gras a Dye. Ou konnen nou la. Ok cheri a. Pwoblèm tan fè nou pa wè wi. Wi m konnen sa wi kè, m konnen sa deja, m konnen ou konnen depi wap travay nou pa vrèman gen tan men m pa vrèman gen tan ou menm ou pa vrèman gen tan e le dimanche lan sèlman bon e lè sa pou n fè lòt ti aktivite. Pa fè timoun. Lè ti? Ou konnen tankou m di w m pat ko prepare pou timoun pou m fè timoun. Lè m di w m pa t ko prepare, kòmsi m ap travay, m travay chak jou, m ka okipe timoun nan men m te di konsa m ap fè yon preparasyon yon 1 an, 2 zan avan pou m fè sa, men malerezman la a gen lè Nanou ansent. M te panse retire timoun nan, m rele w pou m mande w pwendvi w, ide pa w, èske w panse sa w panse de sa? Pa fè aksyon sa a monchè, pa fè bagay konsa, paske ou pa konnen si e pa yon sèl la w ap genyen. Ou pa konn si w ap refè ankò. Paske lè w ka, lè w gen, lè w ka vin gen bezwen nan, ka pa jwenn li. Dayè ou pa Bondye, e lòm nou ye, ou pa kon, ou pa konn konbyen l gen anndan vant li, a konbyen l t ap fè, ou pa konprann. Wi, ok. Piga w fè sa. Paske timoun nan imajine w depi l fèt, l ap okipe. Paske mwen wè gen moun ki pi mal pase w la a, ki pi mal nan yon vre etap ki p ap travay, Madanm yo ansent, fi a akouche l manje l bwè. Wi, wi. Imajine w. Wi, Imajine w, menm se bò kote pa m, si Nanou ansent li pral akouche mwen m la, fò m ba w patisipasyon pa m, e fò m al ede l fè kèk ofis. Si e nan sa ou tankou ta gen pwoblèm. Paske, moun ki pa fanmi m, m rann sèvis nan bagay sa yo, nan al bay menpòt bagay. Pi devan kisa m jwenn se gwo kout baton m jwenn. Men, se fanmi, fanmi toujou ret fanmi. Yeah, yeah. Anben ok kouz, m kontan konsèy la. Pa fè sa, menm lè yon moun ta di w, li ta ba w yon konsèy, li ta di w wi, al retire l, pa okipe moun sa. Paske, imajine w, se kò w ki pale w verite. W ap redi la, imajine w w ap redi la, e vre manman w la, ou gen sè w, gen frè, si voup ou tonbe w mouri la, pou ajoute w kiyès ki pral di w? Wi, se sa se kach. Pandan se tan ou wèl la, si Bondye fè sa mache dwat, se di Bondye mèsi, pran chans ou. Wi, wi, vrèman. Paske ou pa konnen, ou pa konn kisa timoun sa ap devni demen, gade jan ou ye, gade jan wap bat lavi a, gade jan ou bouch ou gen de gouden wap panse avèk madanm ou. Wi. Konsa tou li menm lèl pran kou se avèw lap panse, Wi, a manmanl lap panse, efektivman. pa fè aksyon sa. Efektivman, sa wap di a yon bèl konsèy. Enben kouz se yon prank nap fè wi, e pa tout bon, se yon prank wi. Gad kote bouch mwen pran mesye. Ah ou konnen nou fè silans lakay la m poze m la men mana nou ou konnen. Nou fin manje nou poze. Aprè sa ou fin Ah nou fè silans ou fin travay deja? Ah ok ok man. Epi ou menm, nan nou menm gen nenpòt on mwa, on mwa plis on mwa 22 jou la règ li pa vini menm. M te panse, m gentan wè genlè ansent li ansent menm. Men m te di map di w sa men map tann, map swiv pou m wè kòman Kòman sa ye avan tiye timoun nan e sa m te anvi fè. Ayy monchè baz monchè m pa dakò konsèy tèl non menn. Bagay la domine m baz. Bagay sa domine m menn. Ya paske li pat nan li pat nan li pat nan plan w li pat nan kalandriye w. Ya. Kòmsi ou te toujou espere avèk gen yon bebe men e pa nan moman an, ou pa konprann? Wi e pa pou moman sa a la, ou konnen depi yon moun ap viv ou gen yon fwaye wap toujou atann a yon bebe men kòmsi lè ou pa prepare pou sa kòmsi se yon lòt pè de manch ou konprann. Li te. tonbe kounye a m rele w nòmal. Wi, jan m te di w la, m te di w menm si w t ap ban m yon konsèy selon ou menm, ou t ap di m pa retire timoun nan. Wi, mwen menm selon mwen menm e sa m t ap di w, ou konn pou ki rezon men. Anben se yon prank wi freo. Ah men kòmsi menm ke se yon prank men kòmsi mwen sa ke m t ap sa ke m t ap di w la e li sa. Wi, m te bezwen wè, m te bezwen wè pwendvi pa w. Anben e sa m te bezwen tou wi. Yeah. Freo, freo, sa gen la? Mike Money! Sa gen la Mike? N ap byen pase wi. Non e sa l ye, bay misye love la. Bay misye love la pou mwen. Bay misye love la pou mwen ou konnen m pa la. E sa l ye, e sa l ye. E sa l ye, m renmen sa. Ah ou konnen n ap fè ti bagay tou piti m pa ka fè gwo. Wi, pandan se tan m ap di nou sa mesye, m gen yon bagay k ap domine m la, e rele m te rele Plimo, m te mande l yon konsèy wi menn. Monchè men, kote nou ye a bon ti jan gen bri. Kote nou ye a gon ti jan gen bri, nou te ka fè yon ti deplase, yon konsèy m t ap mande nou mesye. Nenpòt nou tou lè 2 paske konsèy la nou tou lè 2 te ka ban mwen, nou konprann. Yeah. Monchè yon bagay k ap domine m la baz. Ou konnen lè w pa t prepare pou yon bagay patnè. Tankou menn, tankou Nanou l ap kouri sou nenpòt yon mwa 22 jou la menn. Règ pa vini brother. Kounya la menn, bagay sa ap domine m la patnè. Sa ap domine m menn, m di m te anvi retire timoun nan men m di e bon patnè m nou ye. M te ka mande nou yon pwendvi menn, m te ka mande nou ide pa nou. M te anvi retire, m te anvi retire timoun nan. Yeah, yeah. Afè retire an bliye sa baz yo yon timoun pa dezonè brother. Ou m poze w kesyon konprann wap tande m? Yeah yeah map tande w wi Mike. Kisa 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 pou ki rezon ou chwazi di ou menm ou vle retire? Monchè ou konnen lè w pa lè w pat prepare nan moman an kòmsi e pa paske ou pa ka okipe m pa ka okipe timoun nan non men m te gen yon objektif kòmsi m te di map fè timoun nan a 30 ans e objektif sa m te genyen menn. Non e pa vrèman pou E pa vrèman pou sa non Non pou preparasyon ke m te di m ap fè yon preparasyon bagay sa yo e pou sa men e pa pou vrèman pou. Frè m, mwen menm sa m te panse, m panse se pwoblèm de okipasyon ki te manke pou timoun nan. Non, non. Ban m di w yon bagay baz. Èske w konnen gen kèk fanm, gen gason tou nan okipe yon timoun ki nan sa yo ye? Wi, gen anpil moun konsa vrèman, gen anpil moun konsa. Ok. Ebyen frè m lèse m di w byen, Bondye granmoun li fè afè l nan fason ke li menm kwè sa fonksyonèl li fè. Yeah. Banm di w bagay freo. Si mwen jodi w al jete kòmsi ou gen ide, ou pa gen ou pa di ou gen ide, ou mande konsèy se bèl bagay paske ou pa aji avèk pwòp kòmsi ideyoloji pa w. Yeah. Yo! Se w depite, ou ti majistra, ou ti prezidan. Wè ou pa. Ou jèn, ou panse tankou pitit ou, fason kòman ou leve l, ki diferan, konn sa m di w la parapò avèk ou menm fason w te leve. Yeah, yeah. Yo! Frè m si w vle, make jodi a, m te di nou sa baz. Yeah. Baz la pa mete nan bouch m ankò. repete l an dizan, ban m di w Paul, wè, tout ou sou yon bagay se toutan bagay sa vin gen plis enpòtans nan zye w, plis ou konnen kòman pou w jere bagay sa. Ban m di w Paul, wè timoun sa frè w. Yeah, yeah. Retire sa nan bouch ou baz. Nèt. Pa gen danje baz. Ni lòt moun rele kòm si yo rele ti bebe k ap fè sa kòm si yo rele yo di retire l pa renmen w frè. Timoun sa pa benefis pou ou. Yeah, yeah, yeah. Pou sa, retire l jodi a demen si Dye vle w timoun w ap pa jwenn. E pa gen danje. Enben Mike Money se yon prank li ye wi. Ou tande kaka mesye. Yo, yo, se yon prank li ye wi menn. Yo, yo, yo. Nou poze patnè pam, kòman sa ye bò kote w menm? Ok, ok. Li anfòm wi gras a Dye, tout bagay trè byen, ou konnen nou la. N ap goumen ou konn kijan sa ye frè pam. Alo. Alo Lola, kòman w ye cheri? Pa nou la. Kote w ye la? M wè nou parèt nwa. Kounye a la wi. Ok. Ou te anndan? Nou anfòm wi nou. Menm ki gon bagay k ap domine m apre sa nou byen wi. Sa gen? Menm ki gon bagay k ap domine m on ti jan, un petit peu, men apre sa nou anfòm. Kisa w genyen Dodo? M te rele Mackenson pou m te mande l konsèy men m te ka toujou di w sa. Oh! Vini cheri li bezwen. Monchè, ou konnen, tankou e, men m te toujou, tankou m te toujou vle kòmsi lè m ap fè yon bagay kòmsi pou m prepare pou sa. Tankou e, ou konnen mwen menm a Nanou n ap viv nan kay kounye a la. M te toujou di ke tankou m vle tankou lè m gen, si apre yon dezan ankò kòmsi n ap prè pou n fè timoun, bagay sa yo pou n fè l. Se konsa m te toujou wè l. Men tankou ta sanble la kòmsi Nanou ansent, m te anvi retire timoun nan, m te di m ap mande nou konsèy. Kòmsi m ka okipe timoun nan, pa rapò a jan m ap travay la. Pa rapò a jan m ap travay la, m ka okipe timoun nan. Men men menm kòmsi preparasyon m te vle fè a, kòmsi m te jis ap panse avè l, men kòmsi e pa paske m pa ka pran swen timoun nan. Ɛnhɛn. Ban mwen rele w. Ok, ok. Yow kouzen sak gen la patnè pam? Ah monchè men m pa ka di tout bagay ok non menn paske gwo bagay kap domine menn. Ou konnen nou toujou pataje ide nou menn. M di, m te gen ide pou m fè yon bagay men m di fò m mande kèk moun m alèz avè anpil konsèy avan m fè l menn. Ti pwoblèm m gen menn, ou konnen. Tankou m te toujou di w sa, e pa paske m pa bezwen timoun nan men m pa t twò prepare pou sa menn. Nanou ap kouri sou yon mwa 22, 22 jou la menn, m pa wè règ li. M te anvi retire timoun nan menn. Kòman sa kouzen, retire kouzen? Tankou m pa, ou konnen m te di kòmsi m vle pran yon preparasyon tankou pou m te fè l swa a 29, swa a 30 an oubyen 29 an bagay sa yo menm. M di m ap mande w konsèy, sa w panse de sa ou menm. Monchè kouzen menm, pa di sa non kouzen menm. On timoun se yon eleksyon li ye kouzen menm. Bon m gen kouzen. Gen kòb m gen non kouzen. Bon m nan li a pa gen kòb. Men brother men, ket bon jan li ye a mon frè. Li son pitit men son benediksyon li ye bro. Wè li fin nan menim la. Yeah, yeah. Benediksyon li ye frè. Men kouzen yon sèl bagay. Yon sèl konsèy m ka ba w. Mwen menm aparaman tankou mwen menm tankou mwen m pa yon ansanm avè w ni kouzin nan non. Yon sèl konsèy m ka ba w. Si w santi, bon aparaman mwen m ka di w avèk kouzin nan nou close, nou alèz, m ka di nou aparaman m ka di mwen nou close. Yeah. Sa m ap vann nan si se li nou close. Yeah, yeah. Ou konprann? Men si e pou close la, si e pou alèz la, nou alèz, nou pa gen pwoblèm nan relasyon an bagay sa yo. Ok kouzen. Kouzen mwen menm, bon m avè w wi paske yo panse mwen menm m gen dyalòg tankou se non brother. Men brother wè sa son sèl pitit ou kap fè. Sa son sèl la kouzen m te kap fè brother. Kouzen m nan pa ba w manti bro. M Mwen menm, yon timoun bro, m pa, sa pa konsèy m janm bay pyès moun sa, paske mwen m pap janm fè, sa Yeah, yeah. Mwen m pa janm fè, mwen pa janm fè. Yeah, m konprann. Ou konnen lè w gon ide, lè w gon ideyoloji ou pa aji pou tèt ou, lè w gon ide ou eseye mande konsèy, ou konprann? Gen moun ki aji pou an egoyis men fò w mande moun yo pwendvi pa yo. Monchè, bagay sa ou konnen mwen konprann. Li pa janm fasil. Bon, li pa janm fasil pou tankou, menm se jan lanmò menm, lanmò menm si tout tan chak jou moun ap mouri, ou pa mande sa, ou pa mande sa, ou konprann? Yeah, yeah. Se yon bagay ki pa fasil. Men kanmenm, bon, lè l vini, li kanmenm fèt. Men tout sa enpòtan, mwen ta di w pou jere l, paske pa jodi a frè, w ap fè l demen menm, paske bagay la chanje vrèman menm, paske nou menm, tout bagay la chanje pou nou menm, fò nou ta leve nan yon jan, tankou fò nou ta gen yon fanmi, ki ap ede w pou rive la, pou fè sa, ou konprann non? Yeah, yeah. Men pa gen non konsa menm, menm si w ta genyen, li pa pou fanmi, sa m di w non. Yeah, yeah. Sa vle di men l ap difisil pou nou fè men. Se nou ki pou fè sa nou gen pou nou fè men pou nou jere konsa, ou konprann sa m di w la non? Yeah, yeah, m konprann tout bagay freo, m konprann tout bagay. M pa konprann non, men. Men mèsi pou konsèy la freo, anpil respè men. Ebyen se yon prank li ye wi freo. M anfòm cheri, m anfòm. Kòman ti kouzin ye? Hey! Hola mi amor. M anfòm wi kè, men an pasan m pap ka fè anpil tan non paske m te di w m bezwen w nan yon mesaj, yon konsèy m t ap mande w. Ah ok, telefòn mwen li m depoze l paske m okipe, m depoze telefòn nan si tou cheri. Wi, bon, brèf pou m di w sa m t ap di w la, tankou w konnen, Lè w ou ka ka reponn a yon bezwen men lè w pa t prepare pou yon bagay ou ka toujou wè se yon pwoblèm. Tankou m te toujou di m ap fè yon timoun aprè 2 zan ankò men kounye a la malerezman genlè mennaj la ansent m te anvi retire timoun nan. Sa w panse? Non non kouzen non. Non pa fè sa kouz. Ah ok e sa m t ap mande w. Ay non cheri pa fè sa. Ah ebyen ok bebe e pou sa m te rele w m di m ap mande w yon konsèy pou m te ka konnen ki pwendvi w sou sa. Non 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 si l ansent cheri pa retire l ok pa paske ou poko gen timoun. Non m pako genyen. Non cheri pa fè sa oh m kontan cheri. E pa e kontan w kontan kouz. Oh wi paske ou poko gen pitit cheri. Ebyen ok bebe. Ebyen se yon prank li ye wi kouz, se yon prank. Se yon prank, se yon prank, se yon prank. M pran anpil moun deja, m te di fò m pran w nan prank pase fò w nan videyo a tou. Nap Hey Pitit. Mwen pran tout moun nan prank. Tout moun sou prank. Ebyen, m panse ke tout moun yo te byen reyaji nan ti prank sa. So, yo ban m de trè bon konsèy. M vrèman fyè de nou. Sa fè m vrèman fyè ke m genyen nou nan kontak mwen. Men, m pran nou tout. Se yon reyèl plezi. A la pwochèn. Tchaw, tchaw, Nanou kè.